3 pou 15, m pa konnen, m vin konfuz, m tout jounen m tande Etienne Marie nan zòrèy mwen. Ap pale de bagay ki pa egziste. Èske se yon paj Facebook ki Etienne Marie la? Lè Etazini, yon konpayi deside siyen yon atis, w ap wè tout fanbase, tout platfòm, tout moun serye, tout kokorat, tout platfòm ap pale de li. Ou gade ou wè djaz la sòti yon albòm, yo sòti yon albòm ou wè se yon sèl platfòm ki pale de li. Epi ou lòt platfòm yo pa enterese. Sa l ye, moun k ap sot siyen an, yo pa gen abilite pou yo konprann medya. C'est du n'importe quoi. Albòm nan siyen, tout moun ki gen view sou rezo sosyo, moun ki responsab albòm nan, ki responsab pou l fè pwomosyon albòm nan, sipoze an pale avèk yon pakèt moun ki sou social media, ki gen fanbase pou di tande non, woule tèl mizik mwen, jwe tèl videyo mwen, fè tèl sesi mwen, fè tèl sela. Yo kòmanse yon bagay, yo tou kòmanse nan patipri. Sa vin rann ke depi lè albòm nan sòti, li jwenn bòykòt. Paske la ke nouvèl ou nou, nou tout nou gen views. Nou tout nou gen views. Èske w konprann? Nou tout nou gen views. Sa vin rann ke n ap fè moustach tounen bab. Sa vin rann la bagay lakay nou fè tchake. Tchake an plen venteyinyèm syèk, m ap tande Etchèmay, m poko konn sa k Etchèmay la. Si se yon paj Facebook, si se m pako konnen. Etchèmay pa gen yon biwo. Pa gen lekòl pou konpa. Pa gen en. Sa a pa konn jwe tanbou pase sa pase se moun ki te konn ap ki vin ap jwe tanbou nan rara. Men nou pap ba nou lekòl pou n anseye timoun yo l'art d'être batteur. Non, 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 non. Okontrè n ap kritike l. Nou pito di, ah, sa pa konn pale franse, men pale tanbou, nou ridikil. Se pa travay nou pa gen lakay nou, men nou ridikilize travay. Sa vin rann ke konsepsyon n gen de travay yo vin rann ke anpil nan nou pa travay. Lakay nou se sèl travay sou biwo nou believe. Konprann lojik mwen wi. Se sa k fè nèg la gen dwa wè kòl li lan kou l bèl soulye l byen abiye, li p ap fè yon goud, li sou blòf. Paske nou sèlman just nan aparans. Sa fè majorite atis nou yo se aparans. Yo bèl dèyè screen, men lavi atis la konplike pou tèlman l nan grangou e se pa videyo l pa sòti, se pa dis li pa fè, se pa dat li pa fè. Pase depi lè nou start, sometimes atis la start pou kò l, li pa gon manadjè. Èske w konprann? Pase bagay yo se makrèl ki fèt nan tout bagay. Ou wè Flyers la la, tout djaz ap patisipe, ou pa wè lòt djaz. Avèk tout, anpil nan yo tou pa gen prensip. Sitou bagay gelo rap kreyòl la, anpil nan yo pa gen prensip. Sa vin rann ke ou pa ka met nèg sa yo sou flyer, nèg yo vin yon ti jan dwòl. Hein? Nèg yo yon ti jan dwòl, se sa fè lè nou pale de talan, nou pa pale de showbiz, mwen ri nou. Paske talan pa mache san showbiz. Egzanp byen senp, m t ap gade patnè a te fè analiz sa a, Donald. Egzanp byen senp. Blaze One se youn nan pi bèl grenn rapè ke rap kreyòl la pa janm konnen. Not just, se pa paske jèn fresh siye l nan Adidas non. Se pa paske jèn fresh siye l nan Adidas non. Because s on nèg mizik li yo gen pwofondè. Men Izolan pi popilè pase l. Izolan fè plis hit pase l. Pase videyo Izolan yo se pa menm ak rap non, Izolan konn rap. Izolan gen lajan l, li met showbiz li deyò, epi sa w tande a la tout moun wè l. Kounye a w pral pale m de talan, talan pa mache san showbiz. Èske w konprann? Toby bèl grenn rapè. Toby bèl grenn rapè. Men, gen anpil lòt rapè k fè pwen sou li. Paske nou nan game nan, nou pè bwi, nou pè showbiz, nou pè, paske showbiz la se e la Blondine pran nou an. Men kounya la menm, ou pa wè depi Blondine vle met travay lan men nou, li met travay lan men nou. Blondine non sèlman l s on atis, li konsyan ke fò l amelyore travay li, li fout ou showbiz la nan mouda w. Gade nan 2 jou la, albòm li fè 2 milyon view, yon pakèt kokorat nan Etchèmay la pa ka dòmi. Sak di a son mizik li kopye, se la l pran atansyon lan wi. Se la l pran atansyon lan wi. Se paske l kite w twou vid pou w di yon bagay wi. Èske w konprann? Se menm jan gon seri de gèrye ki te konn fè lagè lontan wi. Ou konn kòman yo fè lagè? Ou konn kòman kolonèl yo fè lagè? Gèrye alman yo. Kòman yo fè lagè? Yo di w lè w ap anvayi yon peyi, kite yon pòt de sòti pou w ba l opsyon. San sa, si w pa kite yon pòt de sòti, la rage de vaincre ka fè yo touye tout sòlda w yo. Sa l fè? Y ap anvayi vil la. Epi gon kote yo pa klotire, yo pa anvayi yo pou yo touye tout anndan an. Yo anvayi yo pou yo ka kite vil la, pou ka pran endepandans vil la, pou ka met drapo sou vil la. Se sa blan te fè pou nou. Èske w konprann estrateji kolonèl la? Li di lè w ap anvayi yon vil, ou bezwen met moun yo deyò. Ou pa anvayi yo pou fèmen yo, non. Tout yon pòt de sòti pou yo tout ka kouri ale, epi pou yo ba w teren an vid. Men si ou fèmen yo, ou antoure yo, ou klotire yo, ou pa ba yo pòt de sòti, yo riske touye w, paske la rage de vaincre ap fè yo di reziyasyon fè lòm, lòm fè aksyon, lòm al lage kabo ann goumen. Lè sa tou, w ap pèdi sòlda. Èske w wè estrateji yon kolonèl? Enben se konsa, Blonde di nou fè yon pòt, li kite yon pòt de sòti pou nou. M konnen yo pral di se yon mizik mwen kopye. But I'm gonna do my best. I know I'm not perfect, but I'm gonna do my best. Ou tande w ap santi sof. W ap tande mizik la, mizik la penetre w. W ap tande mizik pou w a, mizik la sisite anvi, la ogmante apeti seksyèl ou wi. Sitou si w fenk renmen. Sitou si w fenk gwo ti kòs nan men koupe. Men mizik la bon anpil wi, mizik la stimile bann ou wi. Avè ti zonyon pou ou. Gad wè sèl vin leve sou kò w. Hein? Bon, li fè mesaj la pase nan 2 jou 1 milyon views. Li di but you know what? Ban m mobilize atis mwen yo, aktè m yo. Ann ale. Li mobilize nou la 2 jou. Ou konprann? 1 milyon view. Bon kounya lè milyon view an gentan pase. Se sa k rele showbiz. M swete nou menm k ap rele tèt nou Djèmay, Mamamay, m pa konn non nou vle bay tèt nou, aprann konprann sa k rele showbiz. Aprann konprann ce qu'on appelle tout lavi lan nan pa l. Men kòman, kounya ann fè yon analiz. On ti grenn mizik Blondine ap sòti l mete tout pwomotè li yo an gad. Nan 2 jou mizik la rive 1 milyon view. Ann di si se te yon album, Blondine t ap fèmen HMI la wi. Blondine t ap fèmen HMI la. On grenn mizik wi. Li kite yon pòt pou nou, pou nou rablabla. Li vini fè showbiz, li fè aksyon oze. Paske otomatikman w ap gad videyo a, paske depi w ekri, w ap obsève moun, se menm atitid la, menm santiman an. A yon sèten tan, m te soufri maladi egri a tou. Depi w soufri maladi egri a, w ap gade videyo a, wi, men w p ap gade videyo a a yon zye pou w fè yon kritik pozitif, non, w ap gade l a yon zye pou w fè yon kritik negatif. Wi, wi, wi. Ou wè, li fè k ap bwè dlo dan madan marye, yes, l ap bwè dlo dan, and so what? Met yon plus. Sometime, sometime, moun ki pa renmen w yo jwe plis wòl nan pwomosyon an ke yon moun ou peye. Se sa moun yo pa konprann nan. E sa fè best way pou Blondine kenbe rezo a l sekwe l. Sa l fè? Li just rele tout pwomotè l yo, l di tande non, ann pa fokis sou moun non. Yo mèt desann kilòt yo la, yo gouye, ann pa fokis sou moun, ann fokis sou ti tèt videyo a. Semèn nan la se yon semèn fokis, m bezwen videyo a. Konsa, e konsa l pale avè nou wi nan telefòn nan. Semèn nan la m bezwen videyo a fè ce qu'on appelle 1 milyon view nan 24, nan 48 è. Yo di enben pa gen pwoblèm non bòs, one love wi. Lè ap di m pè Jojo menm lè w wè m anlè m konnen w pral pase inèdtan reklam ou yo monte nan dèyè m. Tori menm lè w wè m anlè monte, monte epi sa w tande a e pou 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 pou. Fè kado kado wè yon sèl mizik ki pi popilè nan lemond, ki mizik li se yon ayisyèn. Chet! Bon se menm lè w pa renmen yon moun fò w ba l kredi a wi. M pa janm wè Gazzman fè sa a non. M pa janm wè Klass fè sa a non. M pa janm wè pi gwo djaz nan bon Tropical bon sa e djaz ansyen moun yo ye. M pa janm wè yo fè sa non. Se quelque chose à respecter wi HMI. HMI m konnen ipokrizi nou. M konnen ayisyen lè yon bagay fèt bèl nan je l li pap konplimante l. Aprann respekte sa. E sa tande a la Blondine bay yon kòl a tout bon. Map di manadjè Blondine bay yon kòl a tout nèg. Paske Blondine gen tout moun nan bak li. Li gen bon moun, li gen move moun, li gen vakabon, li gen moun serye. Sa vle di wa chwazi ki wout ou vle fè. Men anpil nan nou nap fè mizik se moun serye nou bezwen fè. E vwa vakabon yo? E vwa moun gate yo? E vwa moun ki pa pè pou lage l jan l ye a? Yesterday map tande Martelly nan yon diskou. Mateli touche m.